Bonjou, bonswa, sa depann de kilè ou pral gade ti videyo sa. Men jounen jodi a, m pote ti videyo sa pou ou, pou n pale kijan ou ka transfòme talan ou an lajan. Talan ki nan ou an, talan Bondye ba ou an, kijan ou ka transfòme li an lajan. Sa vle m ap ankouraje ou, si w ap kontinye swiv videyo sa, si w ap kontinye swiv paj sa avè mwen, paske l ap trè bon pou ou. Sa m ankouraje ou abòne paj la, bay yon like, bay yon pataj tou pou yon zanmi kapab wè. An nou ale! Talan, kisa ki talan? M defini li diksyonèman palan. Talan, yo di se yon aptitid patikilyè. Se yon aptitid patikilyè yon moun genyen pou l fè yon bagay. E lè w wè moun nan nan domèn pa l, lè l fè bagay la, monchè, se ekstraòdinè. Sa se talan moun sa nan domèn sa. Ebyen, Biblikman palan, talan yo pale nan Matye 25, Jezi Kris pran yon parabòl, li rele l parabòl dè talan. Li rele twa nèg. Li di premye nèg la, gade, m ap ba w jere senk talan. Ebyen, li ba nonm nan senk talan. Dezyèm nan, li di m ap ba w jere de. Twazyèm nan, m ap ba w jere youn. Ebyen, kisa l fè? Nèg sa l bay jere senk talan, nèg sa fè l travay, li tounen 10 talan. Nèg sa l bay jere de talan, li fè l travay, li tounen kat talan. E nèg sa l bay jere yon talan, ou konn sa l fè? Li fouye yon tou, li mete l. E pa gen nèg plenyen konsa, ay di anyen pa janm bon pou li. Lavi pa renmen li. Nonm sa li plenyen plis ke tout lòt. E kisa ki talan an menm, selon Bib? Se yon pyès de monè ke l te ye. E lè nou evalye talan an a deviz ewopeyèn, jounen jodi a, nou wè l bay 24 mil ewo. Sa vle di, yon talan egal a 24 mil ewo. Lè l rele senk nèg la, nèg grenn talan, li te gen 24 mil ewo nan men l. Imajine w, ou gen 24 mil ewo, ou ka fè anpil bagay avè l, hein. E li rele dezyèm nan, li ba l de talan. Nèg de talan an, li gen 24 miltipliye pa 2, sa ki te ba l 48 mil ewo nan men l. Nèg senk talan li menm, li gen 5 miltipliye pa 24, ba l 120 mil ewo nan men l. Sa vle di ou gen kòb sa, monchè, se si e sèten w ap jwenn bagay pou w fè. Se sa fè, m ap ankouraje nou chèche konnen talan nou. E sa vle di nou, e sa pral ede w pou w konn kijan ou kapab fè lajan. Lè w konn talan w, kiltive talan w. E m ap di w sensèman, lè w kiltive talan w, ou pral wè lè w antre nan domèn pa w la, monchè, tout moun ap kontan wè w. E ou pa ka pa fè siksè. Paske ban m di w, Dieu pa kreye des inutiles sur la terre. Tout moun Bondye kreye, li ba l pwòp kapasite pa l pou l viv. E se reyalite. E Bondye ki se kreyatè a, li pa ka kreye des inutiles. Sa vle di chak grenn moun gen talan pa l. E sa k bèl nan bagay la, li di li bay talan yo selon kapasite nèg yo. Nèg senk talan, e paske li te wè li te ka jere senk. Nèg twa, de talan, e paske li te wè li te ka jere de. Nèg yon talan, li te ka jere youn. E sa fè m ap di w, si ou voye je w kot vwazen w lan, ou wè vwazen w lan ap moute, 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 pa fè jalouzi, tcheke pa w la pito, paske pa w la nan ou tou. Si ou voye je w kot vwazin nan, ou wè vwazin nan se pwogrè sou pwogrè, pa fè jalouzi men, paske pa w la li nan ou tou. Se jis chèche pa w la, epi w ap wè siksè, w ap wè bonè, w ap wè tout bon bagay yo. E osito ke ou kòmanse rantre nan sa yo, monchè, moun ap vin plis renmen w, w ap vin gen plis zanmi. Ou konnen, e bagay yo konsa yo ye, se transfòme talan, talan Bondye ba w la an lajan. E pou l fèt, fòk ou kiltive talan. Ebyen se ti enfòmasyon sa m te pote pou menm jounen jodi a. E m ankouraje ou kontinye swiv paj la, paske paj sa l ap rekonfòte w, paj sa l ap challenge ou. A chak videyo ki lage, se de videyo pou challenge ou, pou w konnen kiyès ou ye, pou w konnen ki sa w vin fè sou latè. Mèsi bokou. Kontinye swiv paj la. Mèsi. Hey, ou menm ki tap gade ti videyo sa ansanm avè mwen, mwen ankouraje ou bay yon abòne non, bay yon abòne, bay yon like, bay yon kritik, paske lap trè enpòtan pou mwen menm, paske lè m wè kritik la, m pral amelyore. E sa fè map ankouraje ou pataje l avèk zanmi w, fè yon lòt moun tande l, pou l kapab challenge li, pou l kapab ankouraje li, paske chakun de nou menm nou gon talan anndan nou. A byento.